Papi, sa w genyen? Yon dan fè mal k ap fin avè m. Enben, depi w wè sa, w ap pran pòz sipèsta w, ou poko abòne avè m. Depi w gade kote foto m ye a, ou on ti kwa wouj konnen w poko abòne. Jis peze sou li, l ap tounen on V. Pa janm anmègde l ankò. Epi pa bliye, mwen vann remèd natirèl pou majorite maladi. Mwen pa yon doktè non. Mwen se yon medsen fèy. Ou wè remèd sa m pral fè w fè a, si dan fè mal wa pa pase, ou ka menm retounen vin dezabòne. Imajine w ou gon dan fè mal vandredi swa, samdi swa, dimanch, dantis pa ouvè, se mouri w mouri. Jis pran 2 kiyè jiwòf, mete l bouyi nan yon ti boutèy dlo. Lè l redwi a demi boutèy, retounen mete l bak nan boutèy la. Apre sa, pran yon ti vinega apple cider, yo rele l vinèg de sid de pòm, mete l nan dlo vinèg la. W ap tranpe bouch ou pou 5 minit maten e swa. Pwoblèm ou fini! Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Di bengo, di benga. Ya! Ou vin pi mal pase Dibengo kounya. W ap pran pòz sipèsta w pa abòne ak moun.